Chan peyi an la, nou pa pale kreyòl. Se sèlman fransè, espanyòl, anglè nou pale nan cho sa. E nan cho sa w ap tande la, ou pa ka manke tande yon mo kreyòl tonbe la. Se anglè, espanyòl, fransè k ap tonbe la. Tèwout vagabon sal, vin m pale w. Jan chache, jan twouve o. Aujourd'hui, dans le show du pays, en Haïti, Sòti m la! Et nous allons flite grenn vagabon sal sa ki rele Master Wood, non, Aktè Wood. Jodi an la m pral flite grenn ou paske nan cho peyi an la, nou pa pale kreyòl. Se sèlman fransè, espanyòl, anglè nou pale nan cho sa. E nan cho sa w ap tande la, ou pa ka manke tande yon mo kreyòl tonbe la. Se anglè, espanyòl, fransè k ap tonbe la. M p ap pale yon mo kreyòl la. E wi, vye vagabon sal sa, Aktè Wood, vini m pale w. Ou chita la w ap vòlè telefòn ann Ayiti, vòlè telefòn moun, e anyen moun pa ka parèt devan w, e kounye a la, jodi an la, ou pa wè anfas kiyès pou parèt, se anfas Djobolo. Epi mwen menm tou se la jodi an la, m pral flite grenn ou, m ap li paramèt ou, e m ap manje nan tèt ou. Paske m se yon nèg ki frekan, m pa jwe, m pa janm nan rans a ti vagabon sal. Vini m pale w jodi an la, m pral flite grenn ou. An m wè w chita sou rezo a, w ap fè djòlè o wi, ou pi konn fè feyton, ou pi konn fè sesi, ou pi konn fè sela. Epi mwen menm, m konnen byen se nan manje ou pi fò. W ap rele anmwey sesi sela ba, ou gen kay pou dòmi, e mwen m konnen byen se nan senmityè w ap dòmi. Afè yo pran maladi, menm lopital yo pa gen tan al avè w, se nan mòg yo kouri avè w dirèk. Ou antere nan yon senmityè, e jodi an la, zonbi w leve ap vin bay moun pwoblèm. Mwen m konnen byen ou pa moun, se yon stati w ye, se yon zonbi w ye, se avanyè ou leve sot nan mò. Vagabon sal, jodi an vini m pale w, m ap flite grenn ou la. M pa janm nan rans avèk vagabon. Sou moun kote w ye. Leve maten ou jwenn 2 bout zaboka, ou vale l ou plen vant ou kounya, ou anfle vant ou, vant ou pa menm plen menm se boure ou boure vant ou, kounya la ou fin vale vant ou, vant ou boure ou pa wè anfas kiyès pou vini se anfas Djobolo. Epi jodi an la m ap li paramèt ou, e m ap manje nan tèt ou m ap flite grenn ou. Sòti m la! Ay tout fanatik yo konnen mwen m pa jwe, m son nèg m tèlman michan, chak jou m ap touye 4 kabrit. E yè swa menm kòlè m tèlman moute, m tèlman michan m touye 4 foumi. Jodi an la m ap flite grenn ou e pèsòn pa bezwen mande padon pou ou paske mwen m pa janm nan rans avèk vakabon. Jodi an la m ap flite grenn ou, m ap touye w, m ap rache tout dan w. Ou wè m ap voye w nan mòg dirèk la. M ap voye w nan mòg dirèk la, paske m pa janm nan rans avèk vakabon. M ap flite grenn ou la, m ap gaspiye w la. M pa janm nan rans avèk vakabon. Ou si, ou chita. Nou pa pale kreyòl. Se sèlman fransè, espanyòl, anglè nou pale nan cho sa. E nan cho sa w ap tande la, ou pa ka manke tande yon mo kreyòl tonbe la.